yon wikenn patriyotik nan Miami. Lè nou pale de yon wikenn patriyotik, kote ke nou pral mete an evidans peyi Dayiti, e se yon wikenn daktivite k ap kòmanse 16, 17 e 18 novanm 2018. E objektif n ap pouswiv avèk rasanbleman sa a, non plis an Ayiti nou wè gon absans d'initiative, gon absans d'altènativ, ke lopozisyon an, ke gouvèneman yo pa aspire konfyans popilasyon. Pa konsekan, nesesite pou gen de moun ki enterese ak lapolitik pou yo reflechi sou yon altènativ politik, yon altènativ ekonomik, lè nou pale de altènativ, yon altènativ popilè pwogresis. Sa, lè nou di altènativ popilè, se pa yon altènativ pou òganizasyon popilè oubyen yon altènativ pou katye popilè. Lè nou di popilè, yon altènativ ekonomik ki jwenn adezyon minimòm 60 pousan nan popilasyon an. Se sa nou rele popilè. E nou di pwogresis, poukisa nou di yon altènativ popilè pwogresis? E lè nou antre nan mo pwogresis, e pwogresis vle di aksyon davanse vè le pwogrè. Sa vle di ke si jounen jodi a la pa gen yon altènativ ni ekonomik ni politik, e ki pwogresis, lè nou di pwogresis ki pèmèt Ayiti avanse oubyen devlope nan diferan domèn ekonomik, politik, sosyal, kiltirèl nan diferan domèn. E nou di nasyonalis, non plis fò l pwogresis, fò l nasyonalis. Poukisa nou di nasyonalis? E Ayiti se yon peyi ki sou la depandans de gwo peyi enperyalis yo, espesifikman peyi yo rele peyi ami d'Ayiti yo, ke mwen menm m rele peyi ènmi, Lafrans, le Kanada, Lèzetazini, k ap aplike yon politik ekonomik ki plonje Ayiti sou la depandans. E lè nou pale de sou la depandans, kote ou gen yon bidjè nasyonal ki finanse a 65 pousan, 67 pousan pa lentènasyonal, e nou pa menm bezwen pale de elit entèlektyèl yo, se yon seri de moun ki marye nan pye tab enperyalis la oubyen peyi etranje yo atravè ONG. Boujwazi a se yon boujwazi konpradò, lè nou di konpradò, nou vle di se yon boujwazi k ap ekoule pwodui etranje anndan peyi a e ki pa gen yon vizyon de devlopman andojèn. Lè nou pale de devlopman andojèn, yon devlopman ki teni kont lè bezwen les besoins fondamentaux de la nation, ki met an evidans, ki met an evidans reyalite nasyonal peyi a. Pa konsekan, fòk se yon altènativ pwogresis. Nan kad sa a, tout moun ki ta renmen bay patisipasyon, lè nou di patisipasyon, gen de moun ki toujou met an tèt se yon patisipasyon ekonomik. Nou p ap pale de patisipasyon ekonomik. Sa vle di ke si w ka ede yon tèl pwojè reyalize nan wikenn 18 novanm nan, ou ka toujou rele m nan 786 277 02 36, ou ka rele m nan 786 277 02 36. N ap pran poz, e lè nou fin pran poz la, m panse jodi a la, m te deja konsète avèk Jean Elan, kote nou pral eseye gade sitiyasyon eta sante popilasyon. Nou pral gade kesyon sante a nan peyi Dayiti. E mwen m panse se sa k pral fèt lòd di jou. Tout moun ki ta renmen patisipe avè nou, gade eta sante popilasyon ayisyèn nan. E mwen m panse jodi a la, deba, se sou sa nou pral reflechi aswè a la. Encore une fois, mesdames et messieurs, bonsoir. Vous avez bien choisi ce que Laurent a dit. Une nouvelle émission de la communauté haïtienne. Une émission qui apporte de la joie au cœur à vous tous et à vous toutes. K ap koute n chak semèn a parèy è. Ou menm ki bezwen konn tout sa k ap pase anndan peyi Dayiti, sa k ap pase nan sosyete nou an, e sitou yon sosyete ki prèske pa gen remèd nan politik k ap frape peyi nou, captez ce que l'oncle a dit chaque mardi soir à partir de minuit avec une équipe jeune, une équipe qui marche, une équipe k ap konsète, une équipe k ap chache kèlkeswa kote enfòmasyon an prezante, enfòmasyon ke l a cho ou a fwa, les informations sont traitées, commentées et présentées à vous tous et à vous toutes. Tous les auditeurs, encore une fois, bonsoir. N ap salye pastè Pierre Cadichon, n ap salye Samuel Bien-Aimé, pasteur de la communauté haïtienne, n ap salye tou Tony Buffet, La famille Tony Buffet complètement, madame et monsieur, pitit, tout fanmi an n ap di w bonsoir. Salutations spéciales à frè Grégory ki nan wout, ki sètènman poko rive. E nou gen an studio ansanm avèk nou e notre ami se una señorita Venezuela an studio avèk nou e n ap fè l salye nou in espagnol. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo está, señorita? Muy bien, gracias. Muy contenta de estar acá con ustedes. Gracias por su atención. Yes, de primer tiempo que viene a la estación Radio Mega. Sí, efectivamente, es mi primera vez que vengo a esta estación. Muchísimas gracias por la invitación realizada por ustedes. Muy agradecida. Gracias, señorita. Nou sot tande zanmi nou, se yon Venezuelyèn ki salye nou nan studio a. E se yon moun n ap mande l trè souvan pou l vin fè yon ti pale espanyòl pou zanmi nou k ap tande radyo a. Talè. E n ap salye espesyalman zanmi pa nou tou, Jean Marie Beauvais, ki ap tande nou di kote de West Palm Beach. E Jean Marie, n ap salye ou. C'est l'émission la plus palpitante de la station. Yon emisyon ki pote anpil enfòmasyon pou tout Ayisyen k ap tande nou atravè lèzond de la Radio Mega chak madi swa. Sa gate! Jodi a, kòm kamarad Abel sot fè n konnen la a, Ebyen, nou pral fè yon ti chita pou n pale de sante anndan peyi a. Byen avan ke nou antre nan detay yo, nou genyen avèk nou kamarad Merilus ki nan studio a e n ap mande l pou l kapab salye tout moun k ap tande emisyon an. Bon, n ap salye w Jean Yvan, n ap salye madam nan, ou konprann, e Abel. N ap salye pastè Dòdòy a madanm li, pastè Dòdòy pa t pòte l byen, pastè Atouris pa t pòte l byen, n ap salye li, pastè Mirèy Simon, konprann, gwo sipòtè travay sove li a, e n ap salye tout lòt pastè ki lan kominote a, e n ap mande tout pastè ki lan kominote a pou kanpe avèk Fondasyon Sove Je nan gwo dosye sa a ke nou ye a. N ap mande tout lòt konpatriyòt ayisyen. Kounye a nou gon fundraising k ap fèt la. Poukisa fundraising ap fèt la? Travay sosyal Sove Je ap fè a pa ka fèt si Sove.